Salut tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm. Byenveni sou chanèl Kazimi Tech la pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a ou pral aprann kòman ou kapab telechaje videyo sou YouTube, Facebook ak Instagram. Si se pou la premyè fwa ou dekouvri chanèl Kazimi Tech la, map mande w pou klike sou ti bouton ki ekri s'abonner a, aktive ti klòch la pou pa rate pwochèn videyo m yo. Pou kapab kòmanse telechaje videyo sou YouTube, Facebook ak Instagram, wap bezwen yon ti aplikasyon ki rele VidMat. Pou telechaje aplikasyon sa, wap jis klike sou Google Chrome. Lè w fin klike sou Google Chrome, wap klike sou barre de recherche la. Answit, wap tape non aplikasyon sa ki rele VidMat APK Pure, ok? Lè w fin ekri VidMat APK Pure, wap fè rechèch la. Lè w fin fè rechèch la, wap klike sou premye link ki parèt la. M ap tou kite link sa nan deskripsyon videyo a yon fason pou kapab telechaje aplikasyon VidMat la pi rapid. Lè fini wap klike sou download APK. Answit wap klike sou X paske ou pap bezwen tradwi l. Kounye a wap klike sou telechaje. Nòmalman aplikasyon VidMat la ap telechaje l. Kòm mwen menm mwen te gentan enstale l, mwen te gentan telechaje l, m ap retounen pou m kapab montre nou kòman li fonksyone li menm. Ok, men aplikasyon an. Ok, n ap kite aplikasyon an mache nòmalman pou kont li. Nou kapab wè la, nou wè gen plizyè sit. Gen WhatsApp, gen Facebook, gen Instagram, ak kèk lòt sit ke ou menm ou pa t konnen. Ou wè? Gen plizyè lòt sit la. Ebyen, pou kòmanse telechaje videyo sou YouTube, m pral pran yon egzanp ansanm avèk nou. Pa egzanp, mwen ouvri YouTube mwen la. M ap gade yon videyo sou YouTube. Pa egzanp, m pral gade videyo sa. Talè, ok, m chwazi videyo sa. Mwen klike sou videyo a, nòmalman. Ok, m klike sou poz. Answit, m ap klike sou ti ekriti ki ekri pataje a. Kounye a, m ap klike sou copier le lien. Lè m fin klike sou copier le lien, m ap retounen. M pral ouvri aplikasyon VidMat la. Lè m fin ouvri aplikasyon VidMat la, m ap klike sou barre de recherche la. M ap kite dwèt mwen fè 2 segond sou li. Answit, m ap klike sou kole. Apre sa, m klike sou ale. Nòmalman, yo voye m sou videyo a dirèkteman. Sa ke m ap gen bezwen pou m fè, m ap klike sou ti sin sa, sou ti flèch sa ki parèt la anba videyo a. L ap mache, so l ap pran kèlke segond paske entènèt la vrèman lan. Ok, la n ap klike sou telechaje pou n kapab telechaje videyo a. Lè w fin klike sou telechaje, nòmalman videyo sa li pral vin sou galeri telefòn nou dirèkteman. Ok. Pou n kapab telechaje videyo sou Facebook lan, n ap fè menm bagay la toujou. Pa egzanp, nou prale sou Facebook. M ap klike sou yon kont. M ap ouvri yon kont. Kounye a mwen pral seleksyone yon videyo ke mwen ta renmen telechaje. Pa egzanp, videyo sa, m ap klike sou 3 ti pwen ki parèt anlè a. M ap klike sou copier le lien. Answit, m ap retounen. Lè w retounen, kounye a ou pral ouvri aplikasyon VidMat la. Lè ou fin ouvri aplikasyon VidMat la, kounye a w ap retire ekriti ki parèt la. Kounye a w ap kite dwèt ou fè 2 segond sou ba de rechèch la, epi w ap klike sou kole. Answit, w ap klike sou ale pou w kapab kòmanse telechaje videyo a nòmalman. W ap klike sou ti flèch ki parèt anba videyo a. W ap retire l sou audio, w ap mete l sou 360 MP4. Lè fini w ap klike sou telechaje. Lè w fin telechaje videyo a, nòmalman, videyo sa ap vin sou galri telefòn ou. Kounye a m pral ba w yon egzanp pou Instagram. Pa egzanp, mwen ouvri Instagram mwen la. M pral ouvri Instagram mwen. Lè m fin ouvri Instagram mwen, mwen wè yon videyo mwen renmen, m ap klike sou 3 ti pwen ki parèt sou tèt videyo a. Lè m fin klike sou li, atan, lè m fin klike sou li, m ap klike sou partager sur. Kounye a m ap klike sou download video. Nòmalman li menm li ap telechaje pou kò l. Lè w ap klike sou telechaje. Nòmalman videyo sa li menm li ap vin sou galri telefòn ou. Kounye a m pral montre w yon dezyèm metòd ou kapab itilize pou kapab telechaje videyo sou YouTube, Facebook ak Instagram. W ap klike sou sit. Lè w fin klike sou sit, m pral pran yon egzanp ansanm avèk nou. Pa egzanp, m pral eseye telechaje yon videyo sou YouTube. M ap klike sou YouTube. Ok, li ap mache pou kò l. Entènèt la yon ti jan lan, se sa k fè nou kapab wè li poko ka ban nou imaj nòmalman. Kounye a m pral eseye fè yon rechèch pou m kapab telechaje yon videyo. M ap klike sou barre de recherche la. Answit m ap eseye telechaje yon videyo. Pa egzanp, m ap ekri Elatou Gache, sezon 2, epizòd 12. M ap klike sou videyo a, klike dwèt mwen fè 2 segonn sou videyo a. M ap klike sou essayer de télécharger. Ok, li ap mache pou kò l. Nòmalman, li ban m aksè pou m telechaje l nòmalman pou l kapab vin sou galri telefòn mwen. Ok guys, pa egzanp, m pral pran yon egzanp ansanm avèk nou sou Facebook. M ap klike sou Facebook. Kounye a yo mande n pou n kapab konekte. Pou n konekte, n ap jis ekri nimewo telefòn nou avèk tout modpas Facebook nou pou n kapab konekte, pou n kapab telechaje videyo sou Facebook alèz. Kòm mwen pa sonje modpas Facebook mwen, m ap retounen pou m kapab al montre nou kòman nou kapab fè l pou Instagram. Kounye a n ap klike sou Instagram. Ok, la mwen te deja konekte, nou menm n ap bezwen konekte. M ap klike sou kontinye pou m kapab tou konekte mwen menm. Lè nou rive sou Instagram nan, ok, li ap mache, n ap wè flèch ki parèt anba chak imaj, anba chak videyo. Sa vle di ou menm ou kapab telechaje depi se kote ou wè ti flèch la parèt. Pa egzanp, si m bezwen yon imaj, m kapab klike sou ti flèch ki parèt anba pou m kapab telechaje imaj lan nòmalman. E si m bezwen videyo tou, m ap fè menm bagay la pou m kapab gen videyo a. Mèsi dèske ou gade yon videyo sou chanèl lan. Pa bliye abòne w ak chanèl lan, aktive ti klòch lan pou pa rate pwochèn videyo m yo. Pataje videyo a ak fanmi w, zanmi w. Pa bliye like videyo a, kòmante pou di sa w panse. Mèsi. Bye bye tout moun, n ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan ki se Casimir Tech.